An menm tan, n ap swete jounalis epi vedèt emisyon Ramase Jean Monard Métellus ki gen gran frè l mouri, kouraj! Opozisyon Kale Je konstate, chak jou pi plis, sitiyasyon peyi Dayiti ap vin pi konplike, kote pèp ayisyen an pa konnen ki mal l ap peye, kote tout sa l fè tounen kont li. Opozisyon Kale Je konstate, goud ayisyen an pa konn kisa pou l fè anba souflèt l ap pran nan men dola ameriken an, grangou, mizè, kote chomaj, ensekirite pou piyay nan peyi a, kote fatra ak moun k ap pran bal monte pil sou pil, sa pa fè otorite ayisyen yo anyen. Opozisyon Kale Je kondane ak tout fòs zak kraze brize pa bal ki pase nan legliz Pèpetyèl Sekou jou ki te 31 oktòb 2018 la, nan fineray 7 militan ki te mouri nan manifestasyon jou 17 oktòb 2018 la. Opozisyon Kale Je konnen nou te fini ak zak ti bobo, Ednè 2, makout, frap te konn fè nan peyi a. Opozisyon Kale Je sezi wè pou lapolis pa ni krent ni pè pou jan de bagay sa yo ap pase devan grenn je l. N ap pwofite kondane e n ap pwofite di tout moun k ap fè menas, k ap rele nan telefòn pou entimide moun, pou kraponnen yo, di yo konnen kay yo, yo konnen nimewo telefòn yo, yo konn ki kote yo manje, n ap di yo nou pa pè. N ap denonse tout presyon, tout entimidasyon k ap fèt sou nou kòm pòtpawòl mouvman opozisyon Kale Je pou ke y ap rele nou pou yo fè nou menas. N ap di tout moun sa yo, nou pa pè. Nou nan konba demokratik. Nou nan konba politik. Nou menm, nou se patizan non vyolans. Nou pa konn manyen zam. Tout konba nou mennen se konba dyalektik. Nou gen kapasite pou sa. Nou menm, nou pa nan zam, nou pa nan kraze brize. Tout moun k ap rele, tout moun k ap fè menas sou nou pou kraponnen nou, n ap di yo nou pa pè. Nou la. Yo pa bezwen ap mache tout nannuit nan zòn kote nou rete pou y ap mande kote kay nou ye. Yo mèt vini a vizaj ouvè, yo pa bezwen kache. Nou prè! Se nan konba politik nou ye. Nou nan yon batay pou Ayiti soti kote l ye a. Nou pa konn manyen zam. E n ap lage tout zak kraze brize, tout zak moun ap pran bal nan peyi a sou do Jovenel Moïse paske se li ki responsab. E se yo menm k ap pwomennen bay moun zam pou ke yo kenbe pouvwa. N ap di yo, nou pa pè yo, nou p ap kraponnen devan entimidasyon sa yo. Nou nan konba a depi lontan, e pa jodi a pou y ap kraponnen pou yo fè nou pè. Opozisyon Kale Je ap fini pou di, lame endijèn te mete an dewout lame Napoléon Bonaparte ki te pi gwo lame nan epòk sa a. Sa fè 215 lane depi nou gen viktwa sou tout kolon, kèlkeswa plimaj yo. 18 novanm 2018, nou menm nan opozisyon Kale Je ak pèp ayisyen an, nou pral lanse petwo koukouwouj, grenadye alaso! Nou pap mouri, nou pap kouri, nou pap lage bay. Fò n jwenn demisyon Jovenel Moïse kanmenm. E nou klè, nou di Jovenel Moïse se pou l demisyone, se pou l remèt pouvwa a. E toutotan ke li pa fè sa, nou fèk kare mobilize, nou fèk kare mete pèp la nan lari pou l remèt pouvwa sa a ke l te kidnape, pouvwa sa a ke l te vòlè. Dabò, yo pa gen dwa ap fè menas, ni arete moun k ap manifeste kèlkeswa lè a, k ap mande kote lajan Petro Caribe a pase. Viv opozisyon kale je, viv Ayiti, viv Jean Jacques Dessalines. Lefèt ke nou wè jenès la pran bagay sa a an men. Tout sa yo se demagoji. Dabò, se pa tann dat yo t ap denonse bagay sa yo. Kot nèg yo te ye? Yo te bagay la depase yo. Yo pa gen lòt bagay pou yo fè. Gon grenn bagay pou yo fè. Si yo vle reyèlman pou yo bay yon siy, kòmanse arete nèg. Dabò ban m di w, lè yon nèg kanpe nan yon peyi kòm premye minis li konstwi 25 stad. Sa w bezwen ankò kòm dokiman pou arete l? Sa w bezwen kòm ankèt ankò pou arete l? Alò ke Lè nou tande on pakèt moun, yo te gen kòb nan men yo pou te fè pwojè, pou yo te konstwi lopital, pou yo te konstwi ayewopò, pou yo te konstwi lopital, yo pa fè l. Jodi a, kisa w bezwen ankò kòm prèv? E n ap voye tout jounalis al gade. Te genyen on rezolisyon Sipeyè dè kont te fè sòti deja depi sou madanm Duvivier Pierre Louis ki te vin avèk on pakèt albòm foto. Jodi a, Prezidan Jovenel pa gen lòt bagay pou l fè. Si li ta bezwen bay siy pou l moutre l ap fè yon bagay, li ta dwe kòmanse arete moun. Se Prezidan Jovenel wi ki t al nan Nasyonzini ki di ke yo fòse l nome 50 jij kowonpi. Prezidan Jovenel wi ki te kanpe la nan Palè Nasyonal, li te di bagay Petro Caribe a se yon bagay politik. Tout tan n la, bagay sa a p ap ka fèt. Men jodi a, li devan fèt akonpli. Nou menm nan opozisyon kale je, nou pa gen lòt konpòtman, nou pa gen lòt bagay n ap di Prezidan Jovenel kite pouvwa a pou ke nou òganize sa k rele, e m ta kapab di, e pou nou arete moun sa yo, epi pou nou jije yo pou ke yo remèt kòb la. Èske w santi volonte a? Si w al gade nan rapò 2014, e pa bay tranzisyon bagay opozisyon non, depi 2014, Sorel Jean François te gen kouray, yo te mete dosye sa a deyò kote prezidan Jovenel ki la a te enkilpe nan lajan Petro Caribe. Dabò prezidan Jovenel gen kòb nan men l yo te ba l pou l te fè wout, kòb pou l te fè yon bann bagay li pa fè yo. Jodi a, pèp ayisyen an pa egare, prezidan Jovenel pa gen anyen n ka fè la kòm demach pou pwosè Petro Caribe a fèt. On grenn bagay ke prezidan Jovenel genyen pou l fè fas a popilasyon ayisyèn nan, se mande l padon, di l pa kapab remèt pouvwa a pou pwosè Petro Caribe a fèt. Li pa gen lòt bagay. Jodi a, nou pa mande prezidan Jovenel anyen pou l fè nan bagay sa. Nou te pale l twòp, li pa tande. Prezidan Jovenel, nou pa mande l pyès demach. On grenn bagay nou mande l, remèt demisyon l pou ke nou antre nan dyalòg, pou ke n arete ni Lamòt, ni Mateli, ni Privè, Kèlkeswa nèg la mèt te senatè, mèt te depite ou wè jodi a k ap pran pòz bon devan yo ap vin denonse, nou gen dosye tout depi Jovenel pa la, n ap al arete tout nèg la kit li te nan kan nou, kit li pa t nan kan nou, nou pa t di nèg manje lajan petro karibe a. Kòb sa a, se nou ki gen pou n peye l, piti nan piti nou gen pou n peye l, n ap arete tout moun ki patisipe ladan l.